Hello les amis, hello. Encore une fois, bienvenue sur ma chaîne. Donk, jodi a, videyo sa fèt an plen è. Nou kapab wè. Nou kapab wè ke mwen deyò. Mwen pa anndan kay. M te deside fè videyo sa deyò pou m te chanje anviwònman, respire yon lè ki fre. E m ap pwofite de yon bèl ti solèy la tou, ki vrèman bon pou po. Solèy la pa twò cho. E videyo jodi sa, se pou nou fè yon ti konvèse, aprann konnen kiyès mwen ye e rezon ki fè mwen kreye chanèl sa. Jan m sot mansyone l nan kòmansman an, videyo jodi a se pou nou fè konesans. E avan nou kòmanse, mwen vle eskize m pou si toutfwa gen bwi, se paske mwen nan lakou a, m te vle chanje anviwònman pou jodi a, paske chak jou nou anndan kay, e pa sèl mwen menm nou tout tou. Donk, m te vle respire yon lòt lè, m sot deyò, m di m ap fè videyo a deyò. E m renmen ekleraj la tou, donk m tou pwofite fè l la. E wi, videyo sa se pou nou fè konesans. Pou kòmanse, m ap prezante m. Non pa m se Nefar Malouna Jean Baptiste. Wi, non an trè long, mwen konnen. E tout pwòch mwen rele m Malou, donk menm règ la aplike pou nou tou. Pou kòmanse, bon, sa k te pou m fè videyo sa nan lakou sa jodi a. Tèlman gen. Rezon ki te fè m anvi kreye chanèl YouTube sa, se paske mwen vwayaje. M pa konn si nou swiv mwen sou Instagram avèk Facebook. Mwen toujou ap vwayaje. Nan yon ane m ka fè 3, 2 a 3 vwayaj, oubyen 4. E sesi pa sèlman pou kò m, m vwayaje avèk gwoup. Donk, se pou sa m te toujou vle kreye yon chanèl YouTube pou m te ka vlog. Men etandone ke m se yon moun ki trè timid, tout moun ki konnen m konn sa, m trè timid, m pè kamera, m pa janm kòmanse. E sesi m gen 6 an depi m ap vwayaje, nou ka imajine nou. Donk, sa se yon aspè pozitif ki genyen nan konfinman an, li fè w sòti nan zòn de konfò w e fè tout sa w te pè fè, li fè w, li ba w motivasyon pou fè l. Si nou swiv mwen sou paj Instagram mwen avèk Facebook, nou ka wè m toujou ap vwayaje e sesi m fè sa plizyè fwa nan yon ane. E an menm tan tou, mwen genyen yon ajans de vwayaj kote mwen vwayaje ansanm avèk moun, gwoup moun. E nou ale plizyè peyi, nou ale Dubai, nou ale Turquie, nou ale Russie, nou t ale nan Coupe du Monde 2018 la ki te vrèman waw. E nou ale Kolonbi, anpil kote. An total, m kwè ke mwen fè plis ke yon ventèn de peyi. E m espere apre konfinman, m ap kapab kontinye avèk rèv sa, paske fòk mwen dekouvri anpil kote nan mond lan. M poko satisfèt toujou. Depi Bondye ban n lavi, n ap kontinye. Donk, se rezon sa ki te fè m anvi kreye chanèl la pou m te kapab vlog. Ok, nan chanèl sa, prensipalman m ap pale de vwayaj. M ap montre nou kote m ale, ki aktivite nou fè, gwoup yo, eksetera. E anplis, pou chanèl la ka pi vèsatil, ap genyen tutoriel cheve, mekòp, e sesyon spò, paske fòk nou fè egzèsis. Se yon bagay ki trè enpòtan. Fòk nou pa neglije. An menm tan tou, fòk nou manje sen. Pati sa, m poko ka domine l byen. Men, m kole nan spò la toujou. An atandan, pou m kapab manje byen, manje sen. E pa ke m pa kapab non, men bouch mwen twò gou. M renmen ti pizza, m renmen poul fri, m renmen, menm jan ak tout moun, nòmal. Donk, m pa wè poukisa m ap fè tèt mwen soufri. M poko ka fè bagay sa, m poko ka jere pati sa. Donk, n ap kòmanse a spò a toujou. E m ap montre nou ki egzèsis mwen fè lakay mwen, paske m pa al nan gym. E m pa ka al nan gym. Donk, se sa. Donk, si gen lòt sijè ke nou ta renmen mwen fè videyo sou yo, nou ka toujou ekri yo nan kòmantè la. M ap li l. E nou ka ekri m dirèkteman tou sou Instagram mwen oubyen sou Facebook. Se la m pi aktif, Instagram. Donk, m ap li yo e m ap pran yo an konsiderasyon. E mwen ap tann sijesyon tout moun. Kisa nou ta renmen m amelyore, ki kote nou wè ke mwen gen feblès, etc. Pou m ka bay le meilleur de mwen menm e pou chanèl la ka enteresan. M envite nou tout swiv mwen, abone a chanèl la, envite zanmi nou, pataje videyo avèk zanmi nou pou n ka ankouraje m pou m kontinye. E si genyen lòt sijè ke nou ta renmen m debat, ke nou ta renmen mwen fè videyo sou yo, nou ka toujou ekri m. E m envite nou tou swiv Fly Cool Travel pou nou ka wè kote nou ale, aktivite nou fè, kijan nou enjoy, etc. Donk, pratikman, se te tou. M ap di w mèsi si w te pran tan ou gad tout videyo a, mèsi. E pa bliye like, share avèk zanmi w, epi subscribe. M ap tann nou nan pwochen videyo m nan. Fòk ou la. E mèsi ankò yon fwa. À la prochaine. Bye.